Li menm li inisye depi pratikman 2 semèn. Nou t ap eseye gade kisa bilan an ye, ki kote yo ye, ki kote yo vle rive. Men paralèlman, gon kote nou te di l, èske se te yon desizyon du CNE de manière unilatérale oubyen sa te rantre nan kad yon plan du gouvernement, etc. Nou te tande eksplikasyon an, men paralèlman, nou wè DG a te di, e li kanmenm apiye, li ankouraje yon ansanm de lòt gwoup nan sosyete sivil la ki ale nan menm sans lan, e CNE dispoze pou ankadre yo, pou mete mwayen pou yo kapab fè travay la, paske la mission est commune. E nan sans sa, genyen l'ancienne directrice du Service national de gestion des résidus solides, SNGRS, n ap pale la de madam Magalie Habitant, depi pratikman 2 a 3 semèn, ki li menm te pran inisyativ konsa nan tèt yon gwoup de la sosyete sivil ki ap netwaye anba lavil la, e li gen yon reyaksyon pa rapò, bien sûr, à l'intervention de mesye Louis sou sijè sa, e se avèk madam Habitant nou pral fè yon ti pale pandan anviwon 5 minit e plis sou sa l ap fè anba lavil la avèk gwoup sitwayen ki akonpanye l yo. Madam Habitant, bonjou, se yon plezi pou nou resevwa w maten an nan espas la. M ap di bonjou avèk mesye Guerrier Tissel, m ap di bonjou avèk mesye Ferdinand, m ap di bonjou avèk PDG a ki mete radyo a disponib pou chak grenn moun ki vle pase pale sa ke de peyi. Se yon plezi pou mwen pou m sou boulva. M ap di lemond antye, chak kote gen yon grenn Ayisyen ki gen san pitit Desalin nan venn yo, m ap di yo bonjou. Se yon plezi pou mwen pou m sou gwo boulva. Se sèten, ou t ap tande DG Quinton Louis sou netwayaj k ap fèt nan plizyè espas anndan peyi a. Ou menm ki vizibleman montre ke w pran sa a kè anba lavil la, anvan n al gade kisa entansyon an ye, kiyès ki akonpanye w, kiyès ki avè w, apati de ki moman ou menm ou te pran inisyativ konsa, kisa reyaksyon w ye? Piske nou wè DG a te di li menm, li, menm si li pa t site w nomeman, men li di li ankouraje epi CNE prè pou akonpanye tout moun ki ta ale nan sans sa. E kisa ou gen kòm reyaksyon? Mwen menm m ap di ke mwen menm avèk ekip mwen, nou gen 1 mwa 4 jou depi ke nou pran inisyativ pou nou debloke kèk zòn nan zòn metwopolitèn nan, pou ke pèp la ka vakye a okipasyon yo, apre sa pou Leta pran, pou Leta pran reskonsabilite yo. Mwen kòmanse, mwen menm lè m te kòmanse, mwen kòmanse devan Palè Nasyonal. Apre sa, mwen fè anndan palè. Mwen fè tout pakou, ri Nikola, ri Magloire Ambroise, ri Kamo, dèyè bò simityè, dèyè do Palè Nasyonal, bò lopital jeneral. Tout zòn sa yo jiskaske nou fè, mentnan nou bò PI Market, bò ministè defans lan, n ap plonje monte pou n al Belè, paske nou genyen pè katredal la ki mache dèyè nou anpil, ki ap mande sekou pou 15 out, ki se yon gwo fèt pou peyi a. Nou kòmanse pran zòn sa yo, de etap pa etap pou nou ka clean pou 15 out, pou pè a ka fete Notre Dame, pi gwo fèt peyi Dayiti. Wi, alo? Wi, wi, ou la, ou la? Wi, mwen la, wi. M t ap mande w, èske inisyativ sa a, alo, madam Habitant? Oui, je suis là. M pa konn si ou te fini, men sinon m t ap mande w, èske se yon inisyativ pèsonèl de madam Magalie Habitant oubyen se petèt yon komisyon, yon gwoup, yon estrikti ke Magalie Habitant ta ap dirije ki ta jwenn sipò Leta pou lanse yon inisyativ konsa? Eksplike larepiblik sa. Non, si nou gen pou nou jwenn sipò Leta, nou poko jwenn li. Sa se yon inisyativ sektè prive, Magalie Habitant, ki ap fè travay sa nan zòn metwopolitèn nan, paske nou poko jwenn ankenn sipò Leta, kèlkeswa Leta. Paske nou gen de moun la ki travay avè nou, ke nou pa janm ka ba yo anyen, yo panse ke Leta ban nou mwayen pou nou ba yo l. Nou pa gen mwayen pou nou ba yo l, kòm nou te tande CP a avèk gouvèneman gen yon asenisman ke l pral lanse, Kisa nou fè? Moun nan zòn sa yo, chak katye ke nou pase, ki travay avè nou, nou pran non moun sa yo. Li fè 2 jou, 3 jou, nou pran non yo. Lè ke Leta lanse asenisman pou nou remèt non sa yo pou yo ka ede moun sa yo. N ap bezwen materyèl, toutomwens pandan mwa sa nou fè n ap fè travay sa yo, nou kanmenm te bezwen gaz, nou te bezwen materyèl angelo, baskil, lodè, etsetera. Ki kote n jwenn yo? Piske w di se yon inisyativ. Sa vle di se de moun nan sektè prive a ki mete l a dispozisyon nou, ki ban nou gaz pou nou rive e ranmase fatra yo pou n al jete? Wi, yo ban nou kabiran tou. Yo pa ban nou kòb non, yo voye nou al pran kabiran. Epi yo ban nou de materyèl, nou gen yon pastè tou ki ban m 3 materyèl li. Mwen gen de moun ki ban m lodè, yon pakèt bagay, paske moun sa yo renmen peyi yo. Difisil daksè akòz yo anba kontwòl nèg ak zam e dan la pèsepsyon menm Leta pa ka rive rantre nan zòn sa yo. Sepandan, a la sipriz jeneral, tout moun wè Magalie Habitant rive ak ekip li rantre nan zòn sa yo, ranmase fatra, etsetera, al jete, debleye, fè deblokaj, yon pakèt bagay konsa. Kijan sa te ye? Èske se yon travay ki te fasil? Piske n konnen nèg ak zam yo pa kite zòn sa yo. Nèg ak zam yo toujou kanmenm prezan sou yon fòm oubyen sou yon lòt. Èske se paske Magalie Habitant gen rantre sòti nan espas kote gang sa yo kontwole yo? Oubyen ou menm ak ekip ou nou gen yon fòmil pou petèt mete gang yo yon kalma epi pou nou fè sa n ap fè kòm travay la? Nou pa gen ankenn fòmil. Nou gen anpil kote ke lapolis DDO, CNPAP, Palè Nasyonal, toujou akonpanye.